nan rete di l prale, li prale. Fanm nan rete di l prale, li prale, souple. Yo Pilex. Oh, a gen la vale. M ap ba ou l mouche, w rete la non fanm lan rete di l prale. Sa w gen la menm? Yo, on ti fanm menn. Ma manzè menn. Yo pa konnen manzè rete rele l nan telefòn nan la. Oh wi, n ap kite paske nou pa. Ah, ou pa deja kite? Enben pa chante m ap chante pou li la menn. Koute non baz, an nou kite sa. Koute non frè. Monchè m bezwen ale Ayiti la menn. Ou konnen m konnen w gen ajans. A vle di m bezwen pou ka jere dosye biyè a mwen m ka lage baz. A vle di, menm lanmò ou pral dèyè e moun ou ta vle ki pou touye w tou? Lanmò? Poukisa l konnen a menm? Ayiti m prale wi menn. Rest in peace tande zanmi. Kèèt, gad on pawòl mesye. Bonjou, bonswa, sa depan de nan ki peyi e a kilè wap swiv ti bout video sa. Objektif jodi a ki fèm vin fè ti pale sa avèw, se poum diw mèsi, ou menm, ou menm kap swiv mwen la, mwen vin remèsyew paske jounen jodi a gras a ou chanèl Lignon Production an monetize. Sa merite yon ti bravo pa vre? Ebyen ti bravo sa se pou ou. Si m pa ta remèsye w, fòk mwen ta engra anpil, paske viktwa sa nou pote a, se gras a ou menm. Ou menm ki toujou ap gade videyo nou yo, ki toujou pataje, ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou, mezanmi se gras a ou ki fè nou pote viktwa sa. Mezanmi sa se premye pa a, premye pa a m pral bezwen w pli ke jamè pou kontinye pataje videyo nou yo, pou plis moun kapab swiv nou. Toujou kite yon ti kòmantè pou nou. Konte sou èd ou, paske w ap kontinye fè travay la. W ap kontinye pataje videyo nou yo, envite zanmi, envite fanmi vin swiv chanèl la. Mezanmi, nou genyen anpil pwojè k ap vini. Men, pou m kòmanse sòti pwojè sa yo, fò m santi ke piblik la avè m vrèman. Fò m santi nou avè m, fò m santi nou apresye travay la, alò m konte sou nou. Pou m santi ke nou apresye travay la, se reyaksyon nou a chak videyo ke m lage, a chak pwodui ke m lage sou chanèl la, fè m santi nou la avè m. Mezanmi pa bliye, lè n ap gade yon videyo Lignon Production konnya, n ap jwenn yon ti reklam moute. Pa pouse reklam nan. Pa pouse l, kite l woule pou nou paske, ou konnen, pou reyalize yon fim, anpil depans fèt. Ou konprann, anpil depans fèt. Nou menm, se de sa nou, se sa nou fè a, se de li pou nou viv. Alò mwen konte sou èd ou, ke w ap sipòte nou jan w kapab. A plis.